Non pa m se Olgen Succès. M ap di w byenvni sou chanèl la ki se Olgen Succès. Jodi a m ap pale w de 10 voiture les plus chères au monde. Fin gade videyo a, w ap wè ki machin ki pi chè nan mond lan. Pa ezite like videyo a e si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Nimewo 10, Ferrari FXXK. Machin sa vann 2 milyon dewo. Ferrari sa, se yon machin ki tèlman rapid, se sof lalwa ki ka kanpe l. Jan machin sa sekirize avèk fason yo jere polisyon anviwònman machin sa, nou ka di se yon machin pafè. Pwisans Ferrari a se anviwon 950 chevo, men lè yo modifye l nan vèsyon FXXK, li se 1035 chevo. Nimewo 9, Bugatti Veyron. Machin sa fè pati machin ki pi rapid nan mond lan e ki pi chè. Machin sa koute 3 milyon dewo. Kreyatè alman yo bay machin sa yon vitès de 1200 chevo. Kawosri machin sa gen ladan l fib de kabòn. Machin sa ka kouri a yon vitès de 400 kilomèt è. Nimewo 8, Ferrari Sergio. Se vre Ferrari sa se pa machin ki pi chè nan mond lan, men se machin ki pi konvwate, paske gen 6 ladan l sèlman. Machin sa koute 2,6 milyon dewo. Ferrari Sergio sa se mezon Pininfarina. Se yon Ferrari 458 Spider, avèk yon kawosri avèk yon anndan repanse nan machin sa. Kawotchou dèyè yo 500 chevo. Nimewo 7, Bugatti Chiron. Machin sa koute 2,5 milyon dewo. Epi avèk yon nouvo kawosri ki pi bèl, Bugatti sa gen yon pwisans 1500 chevo. Machin sa kouri a yon vitès de 420 kilomèt è. Nimewo 6, Mercedes-Benz. Machin sa kreye an 2004 an Almay. Machin sa koute jodi a 8,7 milyon dewo. Anndan machin sa trè liksye. Epi li gen yon sistèm fren anti-blokaj. Nimewo 5, W Motors Lykan Hypersport. Machin sa koute 3 milyon dewo. E se machin sa yo te itilize nan fim Fast and Furious lan ki t ap pase nan yon bann bilding byen wo a Dubai. Machin sa gen yon motè 6 silenn ak yon tibo 3 lit 7. Gras a sa, li gen yon pwisans 770 chevo. Dominique Toretto, aktè fim lan, se pa sèl moun ki benefisye machin sa. Polis Abu Dhabi yo sèvi avèk machin sa pou yo fè patwouy. Li ka pase de 0 a 100 kilomèt nan 2,8 segond. Li gen yon vitès 390 kilomèt è. Nimewo 4, Lamborghini Veneno. Machin sa yo te kreye l pou selebre senkyèm anivèsè konstriktè otomobil italyen an. Machin sa koute 3,9 milyon dewo. Se yon machin ki rapid. Machin sa ka moute de 0 a 100 kilomèt nan 2,9 segond. Nimewo 3, Koenigsegg CC X3 Trevita. Machin sa koute 4,1 milyon dewo. Se vre machin sa li chè anpil. Men kò machin sa kouvri ak dyaman. Machin sa li ra anpil. Se sèlman 3 yo te konstwi. Machin sa li fabrike an Suèd. Nimewo 2, Rolls Royce. Chak pyès ki nan machin sa inik e yo pran anviwon 4 an pou yo fè yo. Se sa k fè machin sa koute 11 milyon dewo. Nimewo 1, Ferrari 250 Ghetto. An 2018, te gen yon òm dafè ameriken ki te achte yon Ferrari 250 Ghetto 1963 pou 70 milyon dewo. Yo te fabrike 36 machin sèlman. Machin Ferrari 250 Ghetto a se machin ki pi chè nan mond lan. Sa se 10 machin ki pi chè nan mond lan. M ap di w mèsi paske ou fin gad videyo a. Fè nou yon kòmantè nan 10 machin sa yo, ki machin ou ta renmen genyen lakay ou. Pa. ezite like videyo a, e si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan videyo nou yo.